bon anpil. Lari a rèd jodi a la wi frè. Si li rèd menm jodi a, m tande gen manifestasyon menm, sa k pase menm? Manti la frè, si gon dechoukay la papa. Mwen m tou la papa. E jan m ap gade w la la baz, ou byen sanble a ti lapli la, linèt ou nan je w. Ou pa prale menm. Oh, sa k gen mesye yo? Oh, patnè m, sa k gen menn? Ah, sa k gen la menn? On bagay m sot fè anba la wi menn. Jan lari a ye la, eskize m non baz. Pandan m ap pase konsa, gon pako polis ki rele m. Lè m wè sa, m pran de wòch. Sa k pase? Nèg yo mande m, sa pou m fè wòch yo? M di yo, e ou menm sa pou w fè zam nan men w lan? La nèg yo di m konsa, oh, e pwoteje y ap pwoteje, y ap sèvi. M di yo menm, e tèt mwen m ap pwoteje, m ap sèvi tèt mwen a pa m nan tou. Ou fou menn? Fou menn. Kòman? Men si m fou yanmi a, yo menm pi fou pase m toujou. Gad on kaka. Se pa monchè, ou gen bag ap fè tankou lage kòb la. Ou ok, ou mèt pran, w a rich. Ou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou deja? Ou konnen pitit Bondye nou ye, frè. Monchè, frè, pa rekonèt istwa pale. E Jezi ki kreye nou, frè. Fò tande. Pa rekonèt misye non, chè. Pa rekonèt Jezi. Non. Pa rekonèt misye. Non. Mesye nan dechoukay m sot la, mesye. Pa rekonèt misye. Mesye lage pye nou. Pa gen pwoblèm, tande. Kaka sa deja w ap sove. Pa gen pwoblèm. Baba! Ey, yo, sa w konnen ki la menm? Ey, gen yon nèg, gwo patnè m genyen menm. M konn al kay misye dèfwa menm. Lè m pa avèk misye, sa w konn m wè misye ap fè? Misye, se kat espageti li koupe. Li met pwa. Konbyen espageti misye di? Kat espageti a pwa. Epi ki pwa w konnen? Pwa nwa, wi. Yo, wè jodi a, m ap kite bagay jodi a. Bon, frè, m lage pye m, m kite w pou kò w. Ey, epi se k ap pale w malere.